Jodi a m fè mizik sa, se pou tout manman yo. M swete tout moun manman yo ap viv, se pou yo kenbe yo fò. Jodi a m kontan. M pa. Mwen se Smith Georges. M ap salye nou tout. Ebyen, m ap mande nou pou nou bay kontribisyon nou dirèkteman a pitit Philomène Derry, non atis li se Krèk Koko. Ebyen, m ap pale de pitit fi l Nathalie ki aktyèlman ap viv Florid, ki toujou ede manman n finansyèman. Ebyen, n kab voye kontribisyon an pa Zelle oubyen Cash App lan 954 715 95 40. Oubyen tou, nou kab bay kontribisyon nou a pitit gason n ki ap pran swen manman n chak jou ann Ayiti, se James Derry. Wi, nou kab depoze kòb la tou a pitit gason Krèk Koko a James Derry lan MonCash lan 44 47 30 33 kòm nou wè sou ekran an. Ebyen se atis pa nou, Krèk la ye, n ap sipòte l nan moman sa a. M ta swete ke nou fè yon jès avè l. Se yon fason pou nou ede Krèk la ki te fè yon stroke, yon bò lan kò l paralize e li poko kapab pale. Mwen menm Smith Georges, mwen toujou fè jès avèk Krèk la. M toujou voye ti kòb pou li tanzantan, menm transfè manje mwen fè pou li, paske s on atis ke mwen renmen anpil, ki divèti nou, ki fè nou ri, ki destrese nou. Mezanmi, voye kontribisyon yo ba pitit li, a Nathalie et James Derry. Mèsi anpil. Ann ale, ann ale, nou pral achte. Ann ale, ann ale. Leve pye a. Leve lòt la, leve lòt la. Men, men, deyò l ap pran pou li. Men, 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 men. Men, men, men. Men pwoblèm pa w, tande, men. Men. Pwoblèm pa ka ret nan kay la li genyen. Li pa gen anyen ankò. Nou pral achte, nou pral achte, men. Men. Lajan l nan men l li pral achte. Se pa sipriz si jodi a m ap chante pou ou. Ou pa lamizè ke w pase, m pa kwè m ap janm fin peye w. Nou pa moun gran lasosyete, n ap pran leson ze kwaze ze manman. Pito nou chante souple, rele lespwa kote l ye. Pou nou pa dekouraje, kan nou egziste. Manman cheri se ou k tout vi m. James. Kòman w ye la mesye Smith Georges? M pa pli mal e ou menm? Sa se manman w ki la? Waw! Alo, alo, krèk la, alo, sister. Kòman w ye? Se Smith Georges. Ou rekonèt kiyès sa? Ou wè moun sa? Ok, oh, apal se kwe men, ou di sa l konprann? Oh, l konprann wi. Hein? Li konprann, li jis pa ko ka pale. Ok, li gade l leve men, li konprann. Di l bagay kou siy pou m wè. Pou m ka konnen si l bagay. Di l leve men, di l fò. Di l bagay kèlkonk. Di l bagay kèlkonk m wè si l reyaji avè l. Sekwe tèt li, oubyen leve men ni. Bon, l ap fè jès avè w, misye Smith Georges. Li fè tout jès avè w la, ou wè. Li konprann tout sa w di a, men l pran telefòn nan. Pale avè misye Smith Georges. E vre, paske ou konnen m pa wè tout kadran an nèt, se e figi l mwen wè. M pa wè lè l fè ekspresyon an. E sa k pase? Alo, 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 se Smith Georges. Ok. Wè, kounye a m wè l pi byen. Se Smith Georges, kòman w ye? Leve men w ba li, salye mesye Smith. Leve men w. Ok, se byen. Oh, oh, ok. Salitasyon militè. Wi, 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 m salitasyon militè. James, ou konn sa k pase, jan m te di sè w la, Nathalie. Kounye a la, Nathalie Florida, e ou gen Francesca ki Sendomeng, Se ou menm ki abite a manman w, se ou menm ki gason la ki leve kanpe maten, midi, aswè avèk manman w, k ap ba l swen, paske w voye videyo pou mwen, m wè yo. E gen moun ki ekri, ki di yo vle fè w jès, m pa vle bagay la ale lan 3 men, 4 men. Se ou menm ki pitit gason ki sou teren an, Si moun yo vle fè w jès yo ka fè l dirèkteman avè w sou MonCash. Sè w la ki Florid ki konn ede manman w finansyèman, yo kab fè w jès dirèk avè l sou Zelle oubyen sou Cash App. Ou konprann? Se nou 2 a kounye a la ki responsab manman w. So, ou pa gen pwoblèm ke si m mete nimewo telefòn ou kote ke moun yo kapab fè w jès sou MonCash avèk manman w kontribisyon yo kapab bay. Paske se moun yo k mande sa. Se pa ou menm ki tèlman te di sa non, e moun yo k mande sa. Ebyen m pa gen pwoblèm, m te reponn ou talè a, m te di w sa wi. Ok. M te di w m pa gen pwoblèm pou fè sa. Ok, m ap mete nimewo a sou ekran an, e yo kontakte w, w ap konnen, e Nathalie li menm te deja mete poste w bagay pou yo ede li sou Cash App avèk Zelle. So m ap fè sa. Mwen byen kontan m wè ke manman w fè pwogrè, ke Koko fè pwogrè, li chita, ou t ap eseye fè l mache talè a, e ou di l a voye men ban mwen, l ban m salitasyon militè la, e ke m ap, reyèlman, mwen soulaje anpil, paske m wè amelyorasyon k fèt de jou l te fè stroke la, ou te lopital la a jodi a. Ou gon dènye bagay ou, sa w ta renmen adrese, ou ta di moun yo? James, sa w ta renmen adrese, sa w ta renmen di moun yo k ap gade a? Bon sa m ta renmen ti moun k ap gade yo la, m ap di yo pou yo kenbe atis la, pou yo toujou sipòte l. Paske kounye a nou gen yon lòt etap nou pran la, nou pran yon etap terapi, nou pran yon lòt etap terapi, e nan terapi a n ye la. Kounye a tout bagay li stab nèt, kounye a se terapi. Ou konnen akoz ke li pa pale, li poko pale, avè tou li gen ponyèt dwat li ki pa bon, li genyen pye goch li ki pa bon. Avè jan m te di w la la tou, lè l te tonbe malad la, nan zòn kote li rete a, poko ba l manje a. Kounye a, nan zòn kote li rete a, m pa t vle retounen nan zòn nan avè l paske tout moun konn kòman Ayiti ye. Wi. Ok. Se nan chanm mwen ye ansanm avè l la. Kou kounye a la li nan terapi e ki kote li ye aktyèlman? Ki kote yo gade l? Lopital oubyen nan otèl? Kote li ye? Nan otèl mwen ye paske yo te ba l egzeyat depi 3 jou nan bon nan lopital Sen Franswa de Sal la. Kounye a la ou gen depans. E m te di konsa tou, mwen te di w ke m pa t vle tounen lakay mwen avè l paske ou konnen nan zòn kote li rete a, atmosfè la pa byen pou li. Gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l tou. Ok. So, ok, mwen wè sa, kounye a gen depans k ap fèt pou terapis, gen depans k ap fèt pou otèl, gen depans k ap fèt pou medikaman. Tout bagay sa yo. M konprann trè byen. Okontrè, mwen manman w la, mwen kwè ke manman w se yon atis, komedyèn ki konn ap fè moun yo ri, destrese moun. M kwè kominote a ap reponn a demand sa a. Ebyen, m byen kontan fè yon ti pale avè w wi. Salye tout moun mwen. Ebyen ok map salye tout fanatik manmanm yo, map fè manmanm fè yon salitasyon pou nou man, salye salye moun yo. Salye fanatik ou yo. Salye fanatik yo man, leve man. Salye fanatik yo. Ba yo salitasyon nou man. Ebyen leve men an nou, leve men sa. Ok, alright. Se byen. Ok, ok, e James, James, m gen pou pale avè w, epi lè videyo a fini, e n ap voye l pou ou, pou w kapab wè, e si moun yo ap kontakte w, w a konnen sa k fè yo kontakte w konsa, ok? Paske yo konnen w deja, yo abitye avè w deja, yo abitye wè w nan, e avèk manman w, yo abitye wè w nan televizyon, yo abitye wè mesaj ou deja, m kwè ke moun yo konnen kiyès ou ye. Avèk timoun baskètbòl yo tou, w ap antrene a tou, w ap fè yon gwo travay ann Ayiti tou, e kòm yon lidè kominotè. Kenbe la. Dakò, pa gen pwoblèm mesye Georges. Kenbe la. Good, take care, bye bye. Dakò. Krèk Koko ki yon atis, komedyèn, ki jodi a malad paske l te fè yon stroke, ebyen se yon moun ki konn fè moun ri, ki destrese w, li itilize pwòp tèt pa l pou l fè blag avèk joke. E n al tande ansanm. Krèk Koko, kote mask ou? Ou pa pè pou kowonaviris la pa vin pran w? Ok. Bon mwen menm, m pa kwè kowonaviris ta vin pran m. Paske m sanble yon viris. Nou pral gen yon ti konvèsasyon la avèk Krèk Koko. Mwen di tout moun bonswa e nan 3 lang m pral bo sa. Paske nou di bonswa an kreyòl, epi nou di buenos días an espanyòl, nou di how are you an anglè. Wow, ou pale tout lang sa yo? Wè, I'm very glad to talk to everybody. Yo kontan de palabra con todo el mundo. Ça m'intéresse beaucoup de parler avec tous les gens. Ou pale fransè, ou di tout bagay. Ok. Kote w aprann tout lang sa yo? Mwen ki fè pratik avè yo. Ou pale, ou di ou pale ti alman tou? Wi, un poquito. Di ba yo ti alman la tou. Nicht, Wagenzug, alles klar. Manzè jwe l ap jwe nou la, non? Alfred Dress. Sa w di la? Ti kè. Se yon moun ki womantik, ki afektyez. Trè womantik, trè amourez, ou konprann? Epi ba yo ti chante la, ba yo ti chante damou la. Se yon sèl bagay ke m di yo. Je t'aimais déjà depuis longtemps. Je rêvais de toi lorsque j'étais enfant. Dans mon sac collier caché dans mes cahiers, j'avais ton nom sur un cœur de papier. Le temps est passé, tu es là, comme un rêve qui prend forme dans mes bras. Et moi j'irai au bout du monde avec toi, au bout du monde avec toi, ou dans une chaumière au fond des bois. Mwen voye yon mèsisman, yon remèsisman an tout lang pou yo. Guten Morgen, I love you, yo te quiero. Kontinye fè sa n ap fè a, ke li pa rete nan men m, solisyon an se nan men Letènèl. Se sa. Solisyon se nan men Jezi. Et aide-moi, le ciel te bénit. Sa w gen pou di Zokiki? Zokiki li menm, m wè ki pwoblèm li, m te gentan di l sa deja. Paske m se yon moun ki te nan vi lib, m gen yon nèg ki te fè yon ti bèf, mwen genlè se misye. Se li k chache m kot ki fè m lanse mo sa nan vizaj li. M pa rekonèt li, m pa Se yon moun ki fè ti bèf pou ou, w t ap chache moun nan. Misye te dwe m yon eskò pito l voye l mwen olye l pale mal. Bon, sa se yon senatè. Senatè sa nan pwoblèm. M jere byen, m jwe boul byen, m teke m byen. Ou konn soufle, e soufle, e soufle. E m soufle. Fè m wè, soufle. Se Wow. Avan m ap pale. E sa. Zokiki. Ebyen, stay with us, don't go away, we'll be right back. Monchè, bon, m ba w yon lòt istwa. M ap di m lèd. Men toutan m ap di m lèd, gon lè m sot lavil, m moute yon kamyonèt. Mezanmi! M voye je m, ou konnen nan kouse boure pou antre nan kamyonèt la. Tout moun ap antre tèt cho. Ou te kou wè lòt moun? Lè m voye je m anfas mwen, mezanmi, m wè yon madanm ki tèlman lèd. Kwè dan sa yo fann, dan sot deyò. M di kolangèt sa resi pi lèd pase m. M met tèt mwen atè. Sa, ba yo m gade madanm nan. E vre, ba yo m gade madanm nan. So, madanm sa te dwe pran telefòn li pou l fè konkirans.